Bonswa, bonjou tout moun. Yon ti koze avèk maestro Jean René Charles rantre lakay ou kounya la menm. Nou kontan retwouve w. Jodi a se samdi 29 janvye 2021. Ah, mezanmi, 2022. Hey, hey. Sa k te bon pou mwen konsa nan 2021 k fè l pa ka sot nan tèt mwen, hein? Se li k pou di m. Se li k pou di m. Avè, li te bon mwen vre. Li te bon mwen vre, wi. M te gen temwayaj, wi, atravè ane sa, 2021 sa. Buenas noches, todo el mundo. Desde los países españoles. Good evening to our friend from America. Yon edisyon espesyal te anonse pou jodi a, e se sa l ap ye, ou gentan konprann sa la. Ou pa bezwen ap mande m pou maestro, kot maestro? Maestro la. Li sèlman pa la an chè e an os. L ap la atravè vwa l ke w renmen tande. Vwa l ke w pran plezi tande. Ebyen l ap la kanmenm. L ap la au bout des ondes. L ap la au bout du fil. Ou konnen prensip la wi, depi n fin monte, fò al fè lòt yo konnen nou rive, nou nan lè a, yo dwe pataje, yo dwe enstale epi pataje. Monte, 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 monte. Jodi a se dènye samdi nan mwa, premye mwa ane 2022 a. Sa k ap fèt, sa w regle? Èske w estime w gentan fin jete baz pou 2022 a kapab ane pa w la tout bon vre, hein? Èske w gen konviksyon sa a? Èske w santi w p ap bay tèt ou manti sou pwen sa a? Nou pral pran ti tan pou n salye w, ou konnen, e fòk nou fè sa. E jodi a, nou gen yon lis nou t ap relve la, nou t ap leve yon lis la, 12 zanmi, 12 sipòtè espesyal ki te distenge yo, ki te fè remake yo pandan 2021 an. E si w fèk branche cho sa, si se premye fwa w branche cho sa, cho sa vin jwenn ou chak samdi, 5 è 7 è avèk Maestro Jean René Charles. Mwen menm sèvitè w, m akonpanye li, m asiste li, sitou sou plan teknik. Enben nou la wi, nou la pou n pase yon 90 minit ansanm. M pa kwè l ap plis non. Al fè lòt yo konnen nou rive, gaye nouvèl la, separe l, fè kado l, jan Maestro renmen di l. E m salye Maestro Jean René Charles kote l ye a. Nou pral konnen talè. Met men n sou kè n. Kijan nou ye mezanmi? Kòman nou ye? Janvye a gentan fini nan men n la, sa n te rive regle avèk li? Enhen. M poko ap tagèt nou non la, m poko ap entèpele n twòp non la. M poko ap entèpele n twòp non. Nou te anonse w cho sa ap trè espesyal nan jodi a menm. Nou dwe pèmèt a 5 premye moun ki pataje cho a oubyen 5 premye moun ki rele ki pataje, y ap chwazi yon moun pa yo k ap viv Ayiti an patikilye epi ministè ap mete minit sou telefòn moun sa pou yo. Y ap voye nimewo a pou nou epi n ap met minit sou telefòn nan. Nou te di w cho a ap espesyal paske mizik gen pou woule nan cho a jodi a la. Se ou k ap chwazi l. E 5 premye mizik ki chwazi yo, sa vle di 5 premye moun ki chwazi yon grenn mizik, se chanson sa k ap difize nan cho a jodi a. Gen lòt koze ankò nou dwe pale. Ou konnen nou an mòd preparasyon, dènyè faz selebrasyon 50yèm Maestro a. Preparatif yo ap vanse. NGG sou 2 pye militè li. MJRC Music Production egalman sou de pye militè li. N ap fè tout sa n kapab pou 19 mas k ap vini, ki se dat ki kenbe pou evènman sa a, s on siksè menm jan a 20 mas 2021. Maestro pa gen anyen. Maestro pa gen anyen. Maestro pa gen anyen. Li pa gen anyen. Ou pral tande l talè. Maestro, moun yo ap mande sa w genyen, frè m. Mwen te atann mwen a sa. Mwen te konn sa t ap rive. Maestro pa gen anyen. Kalma, kalmate, kalmate, kalmate. Don't worry. Ne vous inquiétez de rien. Il sera là, au bout du fil. Ebyen nou pral priye wi, ou konnen se konsa n fè l. Depi n monte la, fò n pran tan pou n priye, pou n di Bondye mèsi paske li rann li posib nou la e remèt li edisyon sa a, prezant edisyon an, pou l kapab sèvi avèk li e jan n toujou swete l, pou l kapab yon sous de benediksyon pou ou menm manman pitit kote w ye a, papa pitit kote w ye a, selibatè kote w ye a, jèn gason kote w ye a, ou menm ki renmen branche nou depi Chili, ou menm ki renmen branche nou depi Ayiti, depi Brezil, Ajantin, Kanada, ou menm ki renmen branche nou depi Antiy Olandèz, ou menm ki renmen branche nou depi República Dominicana, pou l kapab yon sous de benediksyon pou ou, paske nou vle ti tan ou pataje avèk nou nan kad show sa a, nan kad edisyon, emisyon sa a, li kapab yon sous d'epanouisman pliridimansyonèl pou ou. Se yon sous d'epanouisman pliridimansyonèl. Se yon opòtinite d'epanouisman pliridimansyonèl. Èske w dakò sa m di a la? Èske w dakò jan m di l la? Èske w dakò a jan m di l la? Se konsa l ap ye wi. Nou salye tout moun ki kontinye ap monte la, ki kontinye ap rasanble, ki kontinye ap mete n ansanm, paske se ansanm pou nou fè show a. Epi pou fin monte, degaje w, pataje l 10 fwa, 20 fwa, 30 fwa, 4, 40 fwa, 60 fwa, 1000 fwa, tout tan w kapab. Paske plis tan ap pase, nou vle plis gen plis moun ki avèk nou pou n pwofite tan espesyal sa a avèk Maestro Jean René Charles. Ebyen, n ap priye, wi. M pap fè w tann plis non la. Paske show a non se l show wi. Gen minit ki pral bay. E se pa nan nimewo maestro a ap rele jodi a non la. Se pap nan 7 86 lan. Men se ap plito nan 5 61. Nou pin anba live la wi. 3 96 30 81. Nou pin nimewo anba live la pou pa manke l. Li nan tèt live la, li anba live la. Tout kote w vire w ap jwenn li. Tout kote w vire w ap jwenn li. Tout kote w vire nèt w ap jwenn li. Antoutan fè nou konnen èske w tande n byen, èske w wè nou byen? Èske w tande n byen, èske w wè nou byen? Se vre ke m kapab monitè live la la sou telefòn ki anfas mwen la, m wè m parèt, m look good. Jan Nadine ta di l, men èske ou menm ou tande n byen kote w ye a, nan peyi kote w ye a, nan vil kote w ye a? Mèsi Senyè paske yon lòt fwa ou rann li posib pou nou reponn a randevou sa a nou gen avèk zanmi nou yo toupatou, zanmi ki pran plezi e genyen ki menm bay tèt yo devwa pou yo sipòte ministè Maestro Jean René Charles. Ministè sa a konfye sèvitè sa a depi 50 lane ki Etènèl Lèzame se yon sous dedifikasyon pou anpil moun atravè lemond. Mèsi Seyè pou sa w fè deja avèk ministè sa a. Mèsi Seyè pou jan w sèvi avèk ministè sa a deja pou glwa non w. Mèsi paske n konnen ou gen nan storage ou Seyè Dye anpil lòt bagay pou akonpli atravè ministè sa a. Mèsi pou nouvèl dimansyon sa a nan ministè sa a ki etabli depi anviwon 1 an kote anpil moun pwofite l Seyè nan fason pa yo. O non de Jezi Kris, pèmèt edisyon jodi a kapab yon lòt fwa yon sous de benediksyon pou yo chak kote yo ye a. Seyè, gen moun ki ap tann yon repons espesyal. Gen moun ki, m ta di, pèmèt yo konte sou edisyon sa a pou yo jwenn yon pawòl ki pou soulaje penn y ap andire a. Gen moun ki pèmèt yo konte sou emisyon sa a pou yo jwenn yon pawòl de sajès ki pou ede yo mye oryante yo pandan Seyè Dye ap prepare, pandan y ap avanse avèk ane tou nèf sa nan lavi yo. Se yon fason espesyal, sèvi avè m, e se pa maestro ki va fè tande l, Seyè Dye, nan ti kras tan ankò. E edisyon sa a, dènye edisyon mwa janvye 2022 sa a, kapab pè damou tout bon vre. yon sous de benediksyon de toute sòt, yon sous de benediksyon de toute sòt pou tout zanmi ki konekte sous une forme ou sous une autre a ministè Maestro Jean René Charles. Fè nou gras sa, paske nou pa priye w nan merit pa nou, men nan non Jezi Kris Sovè a, li menm k ap viv, k ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Amèn. Amèn, amèn. Nou pral kòmanse salye w wi la. Nou pral kòmanse pran tan pou n salye w, hein. Ou menm ki kòmanse ap monte anba live la la, ou menm ki kòmanse ap fè santi anba live la la, nou pral pran tan pou nou salye w kounya la. Men se avèk mizik sa n ap fè sa la. Bonsoir Love Boss. Bonsoir Charles Saint Charles Saint. Bonsoir Janvier Janvier. Bonsoir Senderly Marcus. Bonswa ougan Jean Bondye beniw Pè Jezi bay la avèw. Bonswa Gendy Valbrun. Bonswa Esaü Dorsainvil. Bonswa Rosmy Docius. Tony Frédéric bonswa. Jocelyn Pierre bonswa. Zanmi Kanada yo n salye nou. Zanmi Monreyal yo n salye nou. Zanmi Radyo Tele Pixel yo n salye nou. Zanmi Oti Olandèz yo n salye nou. Zanmi Chili nou yo. Los amigos desde la República Dominicana. Zanmi Ajantin nou yo. Zanmi Brezil nou yo. Nou kontan antre lakay ou. Nouvèl edisyon Ti Koze avèk Maestro Jean René Charles. Depi w monte, ou salye nou, fè nou konnen kote w ap tande nou. Sonje jodi a, 5 premye moun ki rele yo e ki pataje deja ap chwazi yon moun nan kontak li ki ap viv Ayiti epi n ap met minit sou telefòn li pou li. Lè w rele n ap di w konbyen kòb n ap mete. Bonsoir sè Carole Jean Marie. Bonsoir sè Marie Auguste. Bonsoir Jean Daniel Désir. Bonsoir Maestro Jean René Charles. Bonsoir Nadine Charles. Nadine Millionnaire Collection. Bonsoir Jean-Philippe Charles. MJRC Musique Production. Nos amis depuis la Guadeloupe, depuis la Guadeloupe, quelle affaire. Salutations à vous tous. Bonsoir Darensky, Darvenchi. Hey, zanmi, mwen pou lage espagnol sou mwen la, zanmi. Bonsoir Eclès Font Rose. Bonsoir René Simone depuis Mexico. Pataje live la. Bonsoir Rachel Apollo, zanmi pa nou, hein. Los amis, les amis, les amis depuis Mexique. Los amigos desde Mexico. República Dominicana, Argentina, Brasilia, Chile. N ap fè w tande mizik la ankò, sètènman, n ap fè w tande l ankò, n ap fè w tande l ankò, n ap fè w tande l ankò. Kontinye pataje live la, en, rasanble, al rele moun yo, al rele moun yo, al rele moun yo. Sonje jodi a w ap rele nan 5 61 3 96 30 81, se avèk nimewo sa a, se avèk nimewo sa a w ap ka rantre nan show a jodi a pou patisipe, pou bay koze pa w. E sonje 5 premye moun ki rele jodi a, show a ap mete minit sou telefòn yon moun w ap chwazi k ap viv Ayiti. Se konsa l ap ye wi. Se konsa l ap ye wi jodi a. E konsa l ap ye, se konsa n vle pou l ye jodi a. W ap tande mizik la ankò wi. Depi kounye a ou ka kòmanse rele, ou ka kòmanse rele, avan nou ale pi lwen nan show a. Ou ka kòmanse rele. Se yon edisyon relax, yon edisyon detant, paske jodi a jisteman se dènye samdi nan mwa janvye a. Menm si n ap pran ti tan pou nou souliye atansyon kèk pwen ki vrèman enpòtan, en. Paske di tèt ou, en, lè w wè semèn ap pase konsa, lè w wè mwa ap pase konsa, lè w wè ane ap pase konsa, e piske tan p ap kanpe tann ou, fò w degaje w mache avèk tan, en. Piske tan p ap kanpe tann ou, fò w degaje w mache avèk tan. E gon bagay, gen de bagay nou te souliye pou samdi dènye, Maestro avèk mwen. M ap pran yon ti tan pou m tounen sou yo, paske nou vle make sure lè w fèmen mwa janvye sa a, e ou fèmen l avèk yon lòt dispozisyon pa rapò a jan w dwe jere tan, pa rapò a jan w dwe avanse nan tan e avèk tan, en. Pa rapò a jan w dwe avanse nan tan e avèk tan. Yo pa, yo sonnen, yo sanble sonnen menm bagay, men yo pa vle di menm bagay non. Avanse nan tan e avanse avèk tan, en. Yon tan pou priye. Pwofite le tan kanmenm, sa gen pou l rive. All right. Enben, ou sonje n di jodi a, tout mizik nou anvi difize pou ou nan show a, nan edisyon sa a, se ou k ap chwazi l. E 5 premye moun ki fè sa, n ap pran plezi, wi, n ap pran plezi mete nan playlist la, paske nou menm, nou gen mizik nou ka pase, sètènman, ou konnen n pa manke mizik pou n pase pou ou, ou konnen n pa manke, nou pa manke konnen ki mizik ki ka fè w plezi pou n pase pou ou. De tout fason, tout mizik maestro yo, ou enjoy tout, ou savoure tout. E men jodi a, nou vle se ou k fè emisyon avè nou nan, sitou nan chwazi ki mizik pou n pase pou ou. Enhen, ou lib wi, ou lib, ou lib, ou lib pou fè n konnen, ou lib pou fè n konnen. Eklès, Eklès Fonro di m ap beni wi la. Bonswa Rosemith Decius, mèsi paske w la avèk nou depi w fin monte pataje l, pataje l. Mwen gen yon apèl la, ban m wè si m ka pran l kounya la menm. Se m wè si m ka pran l. Bonswa, bonjou, bonswa, bonswa. Alo? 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 Alo zanmi? Èske w tande nou en? Alo, alo? Zanmi an gèlè pa tande non la. Zanmi an gèlè pa tande nen. Zanmi an gèlè pa tande. Ban m eseye, ban m eseye. Zanmi an gèlè pa tande nen. Pataje l. Mwen gen yon apèl la. Anhan. 561 396 30 81. Se nimewo sa pou konpoze pou patisipe nan show a jodi a, hein. E sonje 5 premye moun ki rele yo e ki te gentan pataje. Ki te gentan pataje, sa vle di moun sa, e sètènman, n ap wè, n ap wè, n ap wè sa anba live la ke l te gentan pataje, moun sa, e n ap, show a jodi a deside pou fè yon jès avèk moun sa yo. Show a deside jodi a fè yon jès avèk moun sa yo. E gen yon bagay nou pa ta vle rate jodi a ankò. Jodi a se dènye samdi nan mwa efektivman. E otan ke m raple nou te gen posibilite pou nou te ansanm pandan 3 fwa sèlman nan mwa janvye a. Gen 2 fwa nou pa t ka la. Le 15 maestro te ap patisipe nan evènman sa ke PHMA t ap fè, e kote l t al pran award sa a, epi le premye nou pa t ka ansanm, donk se 3 okazyon sa yo nou te gen pou nou t ansanm, e nou pa vle rate okazyon, nou pa t vle rate okazyon tou selebre avèk tout zanmi ki t ap fè sa pandan mwa janvye sa a. E sila yo ki t ap fete yon anivèsè de nesans, de maryaj, de konvèsyon, m pa konnen, de fondasyon biznis kèlkonk, en, sa enpòtan, en. Sa enpòtan, nou sonje, 19 desanm dènye, Nadi Millionaire Collection t ap selebre premye ane depi koleksyon sa a, koleksyon sa a pe fè pale de li, depi koleksyon sa a mete an plas. E gen anpil zanmi ki montre sipò yo pa rapò a inisyativ sa a, antreprenaryal sa a, ki achte pwodui koleksyon an, ki achte hoodie, ki achte crossbody bag, ki achte anpil lòt bagay ankò ke koleksyon ofri. Enben, 19 desanm dènye, se te premye anivèsè koleksyon, sa vle di, ou kapab ap selebre, ou kapab ap selebre yon anivèsè yon inisyativ ou te pran, enben, n ap fè sa avè w, wi. N ap fè sa avè w, paske pa janm twò ta pou fè sa ki byen, en. E pandan m di sa, li pa janm twò ta pou fè sa ki byen an, tout moun se premye fwa ou monte sou show sa, ou branche show a jodi a, e premye fwa ou kwaze avèk nou, m panse, lizay toujou pèmèt pou m di w, yon meyè ane 2021, 22. Oh, sa, 2022 sa, 2021 sa, mwen kole nan lespri m. Sa k dwe fè sa la, mezanmi? Sa k dwe fè sa la? 561 396 30 81, jan l pi nan ba live la, se nimewo sa pou konpoze, wi. Moun ki ta renmen fè minit al jwenn moun pa yo. Ki mizik la? Ki mizik la? E pandan m ap pase sa la, kite mwen pwofite okazyon an, wi, pou m selebre avèk moun sa yo. Anvan nou kase ti moso refleksyon an, paske jodi a se yon ranmase li ye. Se yon ranmase, e jodi a e fen mwa. E fen mwa li ye. 7, non, jodi a pa gen 786. Jodi a pa gen 786. Jodi a genyen 561 396 30 81. Epi n ap tande sa la a. Men jou nou t ap tann nan. Ala yon gran jou, papa! Jodi a se jou, wi se yon gran jou, jou pou nou fete. M konn Valérie Charles t ap fete nan mwa sa a. Madam Rona Charles. M konn Julie Nelson t ap fete nan mwa sa a tou. Madam Malachi, hein, mon petit frère à moi, hein. Si w t ap selebre yon anivèsè pandan mwa janvye a, fè n konn sa jodi a menm pou n ede w selebre, fè kè w kontan, hein. Li pa janm twò ta, hein. Li pa janm twò ta pou fè sa ki byen. Kontinye pataje live la. Kontinye fè l rive tout moun nan antouraj ou, zanmi, fanmi, kowekè. Ah, wè, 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 mezanmi. Rosemith t ap fete le 15 janvier. Rosemith, kontinye selebre, hein. Tout mwa janvye a nèt. E pou w ye, pa kite pèsonn mess up mwa nan men w, hein. M espere w te pran anpil rezolisyon pandan selebrasyon sa a, Rosemith. Pou mwen, yon selebrasyon anivèsè, se opòtinite sa l ofri. Gade kòman w te avanse pandan dènye ane k sot pase a. E gade kòman w pral relanse w pou ane k ap antre a. Men ni, Rachel Apollon li menm t ap fete kenzyèm anivèsè de maryaj li le 7 janvye. Bòn selebrasyon Rachel, bonne suite de célébration. W ap sispann selebre kenzyèm nan lè sezyèm nan rive, hein. Èske w dakò ak sa Rachel? W ap sispann selebre kenzyèm nan lè sezyèm nan rantre. Ou renmen sa k ap fèt la la, pataje l. Fè yon lòt moun enjoy li. Fè yon lòt moun enjoy li. Fè yon lòt moun pwofite l. Selebre. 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 Bonswa Diak Raymond. Èske m ap pase byen la, hein? Èske m ap sonnen byen? Èske m look good? Like, love, pataje at the same time. Enhen, èske n ap tande mizik sa ankò, hein? Èske n ap tande mizik sa ankò? Wè, jodi a m di s on show relax li ye, s on show detant, trè detandi, konprann? S on edisyon trè detandi. E m vle n pwofite o maksimòm ti tan sa a avèk Maestro Jean René Charles. N ap gen posiblite tande atravè vwa li talè konsa. Alien Charles, kote w te ye? Alien Charles, dat m ap chèche w. Alien Charles, wi. Bonsoir, Alien Charles. Bonsoir, Alien Charles. Bon retour. Welcome back. Welcome back. On lòt fwa ankò, n ap redifize show a pou ou, wi. E paske se anbyans pa w la sa, se espas pa w la sa, se espas d'épanouissement pa w la. N ap redifize l pou ou paske se sa nou vin fè la jodi a. Asire n ke ou pa t rate anyen pandan. Ou pa t rate anyen pandan mwa janvye a. Ala yon gran jou, papa. Selebrasyon lan pa t fad. Oubyen si l te fad, ratrape w atravè sa. Wi, se yon gran jou, jou pou nou fete e pou n selebre. On lòt fwa ankò, bòn selebrasyon a tout moun ki t ap fè l pandan mwa janvye a. Bonne suite de célébration. Si se nan mwa janvye a ou te gen okazyon selebre yon anivèsè, janvye a poko fini, ou ka kontinye fè sa. Janvye a poko fini, ou ka kontinye fè l. Sonje youn nan pi bèl fason pou selebre yon anivèsè, se atravè de rezolisyon fèm. Pou chak anivèsè w ap selebre, ou santi w ap pi bon moun, w ap pi bon gason, w ap pi bon fanm, w ap pi bon antreprenè posib, w ap yon pi bon papa, w ap yon pi bon manman, w ap yon pi bon pitit. Ahan! Se konsa l pou l ye wi. Li pa ka lòt jan, hein. Bonswa Senderly Marcus. M pa responsab non si w te rate selebrasyon. Yon ti koze avèk maestro Jean Rone Charles, se tou sa, hein, et plus que ça. Lè jou sa rive, tout peyi a cho. Lapli mèt tonbe, solèy la leve, gwo van pran soufle, loray pran gwonde. Tout moun deside, yo di, fòk nou selebre. Jodi a se jou, wi se yon gran jou, jou pou nou fete e pou n selebre. Jodi a, jodi a se jou, jou pou nou chante, pou n di bon anivèsè. Jodi a se jou, jodi a se jou, wi se yon gran jou, wi se yon gran jou, pou nou fete e pou n selebre. Jodi a se jou, wi se yon gran jou, jou pou nou chante, pou n di bon anivèsè. Letènèl di, l ap ba ou 70 an, men l ap di ou plis 80. Jou anivèsè. Lè 70 la rive, nou oblije selebre. Paske depi 70 la pase, ou sou lib. Anivèsè, bòn fèt. Nadine, Nene pa bon chante, chante, chante. Ann selebre. Ann selebre. Ann selebre. Selebre. Ann selebre. Gran jou sa li rive. Selebre. E pou tande gran jou sa li rive. Selebre. Sele, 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 selebre, sele, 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 selebre. E pou tande gran jou sa li rive. Selebre, sele, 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 selebre. Selebre, selebre. Selebre. Chak ane k rive, nou wè n sou de pye, nou leve kanpe, anyen pa rive. Lè n gade tèt nou, wè se mèvèy Bondye. Nou leve danse pou nou kapab selebre. Rachel, Rachel, chwazi chan an non m pase l pou ou. Chwazi l mwen pase pou ou. Di m sa w vle a m ap sèvi w. Jou pou nou chante, pou n di bon. pou n selebre. All right. Sendeli mande belijeran. Sendeli ou pral sèvi, se pratikman premye moun ki mande chan pou aswè a la. Ou pral sèvi, e konsa pou fè l Rachel. Rachel Apollon, zanmi pa nou. Se konsa pou fè l. Se mande pou mande, Labib di mande w ap jwenn, frape y ap louvri ba ou. Mande, mande, mande. Jodi a nou di w li wi, jodi a nou di w li, se cho pa w li ye. Se cho pa w li ye, sa w mande a se li w ap jwenn. Sa w mande a se li w ap jwenn. Se yon edisyon espesyal, yon edisyon de fen de mwa, en. Donk sa vle di, pa gen kouri la, menm si nou la pou anviwon 90 minit, n ap avanse wi la. Nou rete yon bòn 45 minit pou n pase ansanm. Ebyen m pral sèvi, m pral sèvi rapidman Senderly la k mande belijeran. Mande belijeran li menm. E belijeran m pral sèvi w kounya la Senderly. Senderly, ou se, ou nan lis la wi, ou nan lis k ap fèt la wi. All right. Fè n konnen, sonje ou ka rele nan 561 396 30 81. Se nan nimewo sa pou w rele jodi a. Se pa nan sa w te konnen an. Se pa nan sa w te konnen an, paske sa w te konnen an pa la kounye a. Li nan men mèt li ki pa la jodi a. Li nan men mèt li ki pa la jodi a, donk pa rele ladann. Pa rele ladann please, por favor. Belijeran. Sendeli, èske se li? E li li ye. Li pa lòt. Ou wè Rachel? Sendeli mande, li jwenn. Hey! Wi. Èske w ap byen tande l la, Sendeli? Gade monchè, de may sou chè, ou genlè bliye, si se pousyè nou ye. Gade monchè, de may sou chè, ou genlè. Ok Rachel, mwen pran nòt, ou pral sèvi. Bonswa Jean Pétion, NGG. Gade monchè, de may sou chè, ou genlè bliye. Sendali di l ap byen pase wi. Konbyen lòt moun ki ta renmen byen pase la? Menm jan avèk Sendeli. Gade monchè, de may sou chè, ou genlè bliye si se pousyè nou ye. Gade monchè, de may sou chè, ou genlè bliye se pousyè nou ye. Hey! Belijeran, si m te ou menm, m te reflechi avan m aji wi. Sèl bagay nou konnen pa gen sa w plante pou w pa rekòlte. Paske w gen anpil milyon, paske w gen anpil pouvwa, paske w se gwo zotobre, w ap imilye malere, paske. tout sa w bezwen. Konnen tout se vanite. Pa bliye w gen pou mouri. Mete w nan sèkèy an lò. Yo mete w nan mizè. Tout moun ap vin vizite w. Pa bliye w gen pou mouri. Mete w nan sèkèy an lò. Si w ta mouri san Jezi. Nan lanfè ou prale. Nan lanfè ou prale. Ala fanm gen gou sa, hein? Alon Marcus, hein? Nan lanfè ou prale. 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 Gade non, belijeran, ou menm k ap fè wondonmon, pye may sou chèn ou tande. Ou genlè bliye istwa wa Farawon devan lamè wouj, Nebikadneza te fè 7 tan ap manje zèb. Ebyen, desann tansyon w tande. Letènèl pa janm nan tete lang avèk belijeran. Pye may sou chèn ou. Nan lanfè ou prale. Kote w prale, kote ou prale. Nan lanfè ou prale. W ap imilye pitit Bondye yo. Nan lanfè ou prale. Nan lanfè ou prale. Nan lanfè ou prale. Enhen. Sendeli. Hein? M peye dèt mwen. M peye dèt mwen, Sendeli. Mwen peye dèt mwen, show a peye dèt li wi la. Nou pral rapidman sèvi, nou pral rapidman sèvi Rachel Apollon ki t ap selebre 15èm anivèsè de maryaj li. Enhen, nan mwa janvye a. Hein? E moun sa yo, moun ki t ap fete mwa sa, yo gon espès de priyorite wi la. De may sou chenn ou, belijeran. M pa konn avèk ki belijeran Sendelin ap pale la. Jezi pral vini, se chan sa a. Se chan sa a, Rachel mande li menm. Jezi pral vini, fòk nou prepare n. Se chan sa a Rachel mande. Enben, m pral chèche l pou li wi la. M pral chèche l pou li. Enhen. All right. Enben, nou pral lage l wi la. Nou pral lage l, nou pral lage l. Rachel, èske w pare? Èske w pare, Rachel? Èske w pare? Woy! Jezi pral vini. Rachel, èske w ap jwenn? Èske w gen nan men w? Se konsa cho a ye jodi a. E bourik la, wi, Sendeli. E pa mwen k mèt chan an non. Antouka m jwenn li m bay li. Letènèl gon fèt ki pral fèt anlè a. Nan Etazini, nou wè peyi sa kraze fwaye nou. Bonsoir, monsieur Yves Fontaine. Ah, men koze a. Fòk nou pran mesaj la pou nou ka sove. Ke yo fache, ke yo move, fòk nou ba mesaj la. Oh, oh, oh. Eh, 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 oh, oh. Pou ka sove. Pou ka sove. Pou ka sove. Pou ka sove. Rachel, Rachel, èske w jwenn? Èske w jwenn Rachel? Sonje mizik sa yo, yo disponib sou YouTube, sou Deezer, Spotify, sou iTunes. Yo disponib sou Amazon. Ou tape Jean René Charles Topic avèk tit mizik ou bezwen, w ap jwenn yo. Yo disponib an liy. Nou pran plezi, nou pran plezi pataje avèk ou, pataje yo avèk ou nan kad difizyon show sa a, paske se okazyon, se okazyon pou apresye l nan lòt nivo, se okazyon tou, jeneralman lè maestro la, li pran ti tan pou li ba w istwa mizik la, e nan ki sikonstans li te jwenn enspirasyon pou l pwodui yon mizik konsa. Enben, n ap toujou pran plezi wi. Chasyen, Chasyen mande gras Bondye li menm, li mande gras Bondye, en, n ap vanse wi la, n ap vanse. Enben, Chalsen, nou pral sèvi w wi. Avan, avan mwen, avan mwen reponn a demand Chalsen, Chalsen, kite m fè n konnen Maestro jisteman li an deplasman di kote d'Orlando, kote l ale akonpanye, asiste yon konpayon de ministè, wi, egzakteman, se yon konpayon de ministè, frè Jean, Brother Jean Delphin. E Jean Delphin, e si n ap di l an fransè, men Brother Jean, ki toujou avèk li, e m ap mande m si 99 pousan fwa si Brother Jean pa toujou a Maestro. M panse se yon enkonvyenan majè pou fè Brother Jean pa ansanm avèk Maestro. E Brother Jean gen yon paran ki jwenn apèl pou l antre nan baz, jan atis Delphin te ka di li, Yolène Delphin te ka ta di li nan chan li an, li jwenn apèl pou l antre nan baz. Donk li devanse, li devanse nou, kite tè sa. Donk Maestro te dwe fè deplasman sa pou li ale asiste, akonpanye Brother Jean nan kad seremoni dènye omaj sa a paran sa. Donk se sa k fè Maestro pa avèk nou sou plato a jodi a. E m kwè si pa gen enkonvenyan, l sipoze fè nou tande l wi la, l sipoze fè nou tande l avan lontan. Men n ap avanse, n ap avanse paske gon lè, gon lè pou n jere wi la, gon lè pou n jere, n ap avanse. Men nou te vle, nou pa t vle kite jodi a pase pou pa gen edisyon pa w la, paske nou dwe kenbe w, nou dwe kenbe w update pa rapò a preparatif k ap avanse pou selebrasyon 50èm nan k ap fèmen le 19 mas k ap vini an. 19 mas, m konnen deja w mete l nan kalandriye w, en. Charles Saint, Charles Saint. Ou sèvi. Konbyen moun ki vle di menm jan avèk Chelsen, hein, atravè mizik sa, li pa ka bliye gras Bondye, hein? Ah, nou gentan ape travèse mwa janvye a, hein? Konbyen moun ki pataje temwayaj sa avèk Maestro Jean René Charles? Konbyen moun ki pataje temwayaj sa avèk Charles Saint, Charles Saint ki reklame mizik sa pou aswè a? An depi de tou, paske nou la toujou, nou gen rezon pou nou di Bondye mèsi, paske jodi a, nou gentan nan 29èm jou nan ane a, hein. Nan anviwon, m ta di 2 jou, mwa janvye a pral fè wout li, hein. Èske l pral avèk sousi w yo? Èske l pral avèk strès sa w te gen pa rapò a pwojè sa a ki t on fado pou ou a? Hein, engra pou m ta engra, m pap ka bliye gras Bondye, hein. Èske w konn pran tan pou reyalize ke gen de gwo, kòman m vle di de gwo bagay ki vrèman enpòtan, ou dwe prete yon atansyon patikilyè avè yo se pa w, se ou pou deside kijan pou jere l, kijan pou pwofite l, kijan pou fè l itil ou. Ou konn kisa yo ye? Se sante w, se tan w. Sante w, tan w. E pandan m ap di sante w, tan w lan, ou dwe konprann li nan de nivo. Sante emosyonèl ou, sante fizik ou. Dakò avè m, sante emosyonèl ak sante fizik yo entèrelye, yo entèkonekte, youn depann de lòt. Sa ka rive, sante emosyonèl la mennen yon pwoblèm nan difikilte, li mete yon sousi nan sante fizik la. Paske ou pa byen nan lespri, ou pa byen nan mantal ou, e se la sèl, sa gentan sifi pou sante ou gen tout kalte maladi ki egziste sou latè. Sante emosyonèl ou, ou pa ka kite moun fè w fache pou nenpòt ki bagay, hein. Ou pa ka kite moun jwe avèk emosyon w. Ou pa ka kite moun, se moun ki deside kilè pou kontan. Se moun ki deside kilè pou ou fache. Ou pa ka bay moun tout libète sa sou ou. Se vrèman enpòtan, hein. Se vrèman enpòtan. Sante w avèk tan w. Se pou mwen de domèn kote ou gen dwa eksklizif sou jan ou dwe jere l. Se ou k pou deside si w vle mete w disponib pou yon moun ou pa. Sa vle di tan an se ou ki gen kontwòl sa. 24 è tan ou pandan jounen an, se ou ki gen kontwòl sa. E di tèt nou, mezanmi, di tèt nou, zanmi toupatou ki toujou la avèk nou, toujou ap sipòte ministè Maestro Jean René Charles la. E depi m gen okazyon bò kote Maestro pou m nan yon mikwo, pou m ap fè tande, m p ap janm rate, m p ap janm manke di nou sa. M p ap janm manke di nou sa, sensèman, hein. Tan w avèk sante w se de byen sa yo Bondye ba ou, mete a dispozisyon w, e ou gen responsabilite pou w jere yo. Jere yo, e m anvi di ou gen dwa eksklizif pou yo. Se ou k pou pèmèt yon moun fè w fache, se ou k pou pèmèt yon moun deranje w, se ou k pou pèmèt yon moun destabilize w, se ou k pou pèmèt yon moun entimide w, se ou k pou pèmèt yon moun strese w, se ou. Se ou k pou bay dwa pou sa, se ou k pou bay aksè sa. Piske se ou k pou bay aksè sa, donk degaje w, pran dispozisyon pou pwoteje sa yo, hein. Pran dispozisyon pou pwoteje sa yo, hein. Mèsi, kèlkeswa jan sikonstans lavi a vini sou wout mwen, mwen p ap kapab bliye gras Bondye, hein. Sa e konfesyon Charles Saint, Charles Saint. E m konprann sa k fè ou te mande mizik sa. Nou gon apèl wi la. Ah, gèlè sa se Maestro Jean René Charles. Sa gèlè se maestro. Alo? Alo? Alo, èske ou tande mwen? Alo, m tande yon bri kote w la, men sanble w pa tande m ou menm. Alo, alo? Se vrèman enpòtan. Èske w tande m, maestro? Ye gras Bondye, hein? Maestro t ap eseye rele m wi la, apèl la pa ka pase, m pral eseye tounen li mezanmi, paske m konnen n ap tann maestro a la. N ap tann maestro a, n ap tann maestro a, anhan. M pral rele maestro a kounya la pou nou, en. Non, se vrèman enpòtan, mezanmi, se vrèman enpòtan, enhen, se vrèman enpòtan, 786 277 32 80. Maestro. Hello. Ah, maestro, kijan w ye? Èske w tande? Hello, hello. Hello, nou tande w wi la. Èske w tande m ou menm? Hello. Èske w tande m ou menm? M tande w. M tande w wi. Alo? Hello. Bon, m pral eseye met maestro a sou speaker pou n ka wè si n ka tande li la. Ok, maestro, ou mèt pale. Alo? Wi, kòman nou ye? Ebyen, pa la gras de Dye n ap kenbe, moun yo ap mande kote w ye la, m di w anfòm, ou pa gen anyen. Non, men kote yo panse m, kote yo panse m ale a, m poko prèt pou ale. E sa m konnen, ou poko gen randevou a Pè Abraham, e sa m sonje mwen menm. Men se kèk lòt moun la ki te ke ale la, m sot akonpaye yo, m di yo bon, bòn vwayaj, bay sa yo, men m pa, se pa mwen k ko ale a. E kòm tout bagay anfòm, e m konn, jan m t ap di moun yo talè a, e ou te al akonpanye yon konpayon de ministè, Brother Jean Delphin ki avèk ou depi m ti kat kat m tande zanmi sa avè w, e ou te oblije deplase pou al sipòte li, rann dènye omaj la. Tout bagay byen pase? Bon, gras a Dye, tout bagay byen pase. Bon, m kapab di genlè se premye fineray m patisipe ki tèlman gen moun konsa. Sa w di m la? Gen anpil lòt wi, men moun sa ki mouri a genlè l te gen, se tout peyi Dayiti ki te fanmi li, tout moun Nouyòk, Boston, Kanada, e nan Florid la. E m kapab di se yon moun ki te fè bon travay, jan y ap di l, jan tout moun ap pale de li. E misye fèt an 1929. E misye mouri a 90 an. Oh Lord. E se gwo koze, lesansyèl la. Nou di misye bon travay, epi li menm avèk Letènèl, li pral toke kòn yo lòt bò a. Ou pa t sonje di l li devan w dèyè? Bon, se ou k pou ta bay nouvèl la pou mwen, men si w konn dat la, mwen m poko konn dat la. Non, de tout fason l devan. M pa konn anyen non, frè m. Li devan, m pa di se mwen k next. M pa di w next non, m pa di w next non, nou tout dèyè. M dèyè tou men m pa next. Of course, ou gen twòp bagay pou regle toujou sou latè. Bon, sa depan de moun ki te voye m isiba a wi, se li ki konnen, li gen kalandriye lavi m nan men li e m espere. Men lè pa m nan rive, pa gen okenn pitit, ni madanm, ni mari, ni fanmi, ni moun fanatik ki di yo renmen Jean René e yo pa konn sa yo ta bay. Yo youn pa ka kenbe m sou latè toutan. Depi lè pa m nan rive mèt la voye chache m, se pou m reponn prezan. Non, definitivman, definitivman. E sèl randevou moun pa ka repòte, non? Sèl randevou moun pa ka messed up. Ya, men il suffit ke w ale lan bon, m kapab di, m pa di lan bon avyon, paske pa gen bon avyon, bon se de avyon lè y ap travèse, menm lè te gen nenpòt tit yo genyen, pafwa yo konn fè aksidan, men avyon pa Letènèl la, pa gen aksidan pou li. Depi l voye chache w, se vòl dirèk. Se sa l ye, wi, definitivman, definitivman. Definitivman. Wi, men kòman fanatik e oditè nou yo ye, kòman yo akeyi show a jodi a la, e n espere ke y ap beni. Bon, anpil nan yo di m y ap beni wi, anpil nan yo t ap mande pou ou tou, y ap mande sa maestro a genyen, kote l ye, kisa l genyen. Si m okipe yo la, tèt mwen t ap cho wi. Bon, kòm m konnen kote studio a ye a, gen yon frijidè plen dlo glase ladan, si tèt ou ta cho, m panse w t ap Wi. Yeah. Ebyen, donk, samdi si Dye vle la, wè pa wè si Kris pa gentan tounen, zanmi yo ap jwenn ou sou plato a. Bon, nou espere sa, samdi si Dye vle, an chè e an os, y ap wè mwen, epi, se konsa bagay yo ye, yon tan pou chak choz. Exactement. Gen yon lè k ap rive, se ou menm sèl yo ka wè. Lè sa a, m ap chèche lòt moun mete avè m. Petèt lè sa a, Melody, Maëlys, Nick, avèk anpil lòt yo kapab la tou. Men kanmenm, gen yon lè k ap rive, se ou sèl y ap wè. Paske lè sa a, petèt, mèt kesyon an ka gentan rele m pou m al rann kont. W ap gentan fin manje chicken? Bon, m pa konn sa p gen chicken la, p ap gen chicken lòt bò a. Lesansyèl se pwofite manje chicken nou sou latè, men avan tou se pwofite bay Jezi lavi nou. Definitivman. E rantre nan lach la, paske Noye te fè 120 tan li t ap preche levanjil, li t ap konstwi yon lach sou tèt yon montay. Anpil moun te di, mesye, gade jan yon nèg tèt li pa bon. Enben bon, se pa tèt Noye ki pa bon, se lòd li te resevwa nan men mèt kesyon an, pou l te monte sou tèt mòn nan, pou l t al konstwi lach la, paske l konnen sa k ta pral rive. Definitivman. Enben, lè lè a te rive, dlo te kòmanse tonbe, lapli kòmanse tonbe, dlo kòmanse monte jiskaske, m gen dwa di, dlo a rive sou tèt mòn montay Boutilye, li jwenn avèk lach la, epi tout moun ki anba. Ah, ki te panse se fou Noye te fou, ki te konprann, anpil moun t ap travay lan lach la, paske m gen yon chan m fè konsa, m di gen moun ki travay lan lach la, ki touche kòb lan lach la, gen bòs mason ki, bon, m pa di bòs mason, nèg ki konn siye bwa yo, m pa Wi, ebenis, ebenis. Wi, ebenis, nèg ki vin a mato, vin a goyin, tout travay yo pran kòb yo y ale, men yo pa gen yon ide ki di yo, men, pa t janm gen yon bagay konsa k fèt dan le tan pase. Kouman fè se kounye a sa fèt? Ban m pran chans avèk Noye. Ban m rete toujou pou m wè sa k ap pase. Sa vle di gen nèg ki fè kòb nan lach la men ki pa benefisye lach la? Yo fè kòb nan lach la, yo benefisye kòb la sèlman ki pa itil yo anyen paske yo menm ak tout kòb la yo te peri. Yeah, yeah, yeah. Men, moun ki te rantre nan lach la se lafanmi Noye e moun sa yo, bon, ou konnen, fanmi, moun ki fèt nan fanmi kretyen an, yo toujou gen yon lòt eksperyans. Menm lè w ta wè moun nan ale lwen, men Letènèl gon kòd l ap rale l. Kou lè a rive, l ap rale l pou l rantre anndan lach la, paske moun sa a deja make avèk so Bondye, kèlkeswa kote w ale a. Depi moun Bondye mete so sou ou a, moun Bondye genyen ki moun pa l yo, ou te mèt rive byen lwen, l ap rale w pou w tounen. Definitivman, definitivman. Maestro, Chassin Chassin kareman di kounye a, se kounye a li santi l kontan plis paske l tande vwa Maestro. Chalse chalse se moun pa nou. Dat la avèm la wi. Se moun pa nou, n espere nou lage yon mizik pou li. Ou konprann, si bourik te konn pale, m panse mizik sa li toujou pran de li. Oh, li gentan pran afè l lontan wi. Jodi a li te pran se gras, se gras Bondye a li te pran l. Ok. Ya. Nou espere tout moun ap kontinye beni. M pa konnen si gen kèk kesyon ou ta renmen poze maestro avan maestro a vole kake, paske kote m ye la, yo vin mennen m nan yon kote la, nan yon otèl la, lè m panse m pral jwenn anndan se hit ki pral genyen, m wè hit ba, oh oh, se tankou m ta wè se yon frijidè m antre paske gen yon fredi Orlando a la, se gwo koz. Wi, se tankou se New York mwen ye. Enben, e 49 wi li ye la. E 49 li fè wi, kote m ye a. Si 49 bò kote w la, mwen m retire 5, m retire 10 sou li, m 39 bò kote m. Enben Maestro, jodi a e dènye edisyon pou mwa a, sa vle di pwochèn fwa n ap ansanm nan se nan fevriye. Ki konsèy espesyal ou ta renmen pataje avèk odyans la, zanmi yo, pa rapò a mwa janvye a k pral fè wout li? Nou gentan pral nan dezyèm mwa nan ane 2022 a. Ki konsèy espesyal ou ta renmen pataje avè yo? Bon, konsèy m ta sèlman di pèp la, kèlkeswa zanmi nou yo k ap tande, e nou pa di fanatik, men zanmi nou yo k ap swiv avèk nou. Sipòtè? Manm, hein? Sipòtè w yo? Bon, nou kapab di sipòtè Ti Koze avèk Maestro Jean René Charles e Elvinson Nelson, Joseph, Abraham, eksetera. A bon, met sou li, zanmi. Wi, m ap ajoute kèk bagay, m ap ajoute toujou, ti konsèy m ta renmen pote, se ke M ta swete chak moun k ap swiv kapab fè yon bilan pou yo wè kisa yo te fè pandan kòmansman ane 2022 a. Ki byen yo te fè, kisa yo te fè ki bon nan je lèzòm, m pa ka di nan je Bondye paske gen kèk bagay nou fè e pou nou, nou wè li bon, lòt moun ap felisite n devan Bondye, li pa vo anyen. Men, eseye fè yon bilan pou wè kisa nou te fè ki bon e kisa nou te fè ki pa t bon, defason pou nou analize sa nou te fè ki pa t bon an, pou nou kapab mande Bondye gras pou nou kapab fè l, pou nou kapab fè fevriye a, pou nou kapab fè l yon mwa de benediksyon. E sa nou te nou analize, nou wè nou fè ki te bon, e eseye efòse pou nou wè si nou ka fè l pi bon toujou nan mwa k ap vini yo. Definitivman. Sa vle di, efòse w menm jan Jezi te di, efòse w pou w antre, paske pa lawout etwat, ka wout etwat la li resere anpil, men se li menm ki pou mennen w a lavi etènèl. Amèn wi. Men wout laj la, li laj anpil, anpil, anpil moun pase ladan. Gen tout kalite bagay ladan, bon bagay, wè bèl bagay, men se li menm ki pou mennen w a la pèdisyon. Sa vle di, lè yo pale de wout etwat, wout etwat la se lè w ap mache dèyè Jezi, Gen kèk koze Jezi di w pou pa fè, ou fòse w pou w mande l fòs e kouraj pou pa fè l, sa rele wout etwat. Amèn wi. Men wout laj la, ou ladan ou fè sa w vle. Ou touye moun jan w vle, ou joure moun jan w vle, ou pale nenpòt sa k vin nan bouch ou, ou gade frè w avèk sè w pa anyen devan w, ou konprann, moun ki grangou, ou gen manje a nan men w pa ba li, sa ki pa gen kote pou l dòmi, ou gen posiblite pou ta ede l pou l jwenn kote pou l dòmi, retire l nan fredi a ou pa fè l, anpil lòt bagay ou pa fè toujou, enben bon, tout sa se wout e wout laj la. Ou ka antre, ou ka ale kote ou vle, ou danse kote ou vle, ou joure jan ou vle, sa rele wout laj. Konprann? Ou pran 4, 5 madanm, 4, 5 mari, ou bat madanm, ou bat mari, ou joure vwazen, vwazin, ou di tou sa ou vle, sa rele wout laj. Men, se li menm ki pou mennen w a la pèdisyon. Lè ou gen dwa, ou, tout sa Bondye di pa fè a, se li ou fè, se li menm ki wout laj la. E se li ki pou mennen w a la pèdisyon, e se li menm Satan met devan w ki di w a monchè sa pa anyen, ou gen dwa bwè ti gwòg ou. Ou gen dwa, a monchè, ou gen dwa fè ti bòz la, monchè, sa pa itil la. Bon, gade pastè entèl, bon, gade frè entèl, konprann? Paske m sonje, m te rete nan kote nan Miami, epi nan bilding kote m te rete a, gen kèk moun anndan ki gen pitit li ki ale nan kèk kote, nan kèk aktivite. Kèk, bon, m gen dwa di nan klèb. Kote moun ap danse, bagay sa yo. Wi, nan disko, nan disko. Wi, nan disko, bagay sa yo. Epi manman, epi pitit la ap di l, gade, pa fè bagay konsa. Se jèn gason, se lekòl mete w, se bò isit, se bò lòt bò, se pa fè tèl bagay. Epi misye di, o, o, bon, w ap di m pa fè l. Apa m te wè youn nan pitit pastè Jean René Charles la ladan. Sa vle di, sa vle di, nou menm se yon limyè nou ye, se yon modèl nou ye. Ou konprann? Lè Bondye di nou pa fè yon bagay, efòse n pou n pa fè li. Sa l di nou fè a, efòse n pou n fè l de fason pou nou kapab gen omwen, m pa di yon bon merit, men pou n ka gen omwen yon ti merit, paske Bondye li menm li konnen fòs ou, li konn feblès ou, li konn sa ou ka fè, li konn sa ou pa ka fè. Amèn wi, amèn wi. Wi, wi pastè. Ok bishop, m edifye wi. E limyè, e limyè monn nan n ye, sèl latè a n ye, viv, viv tankou sa. Wi se sa l ye, se limyè nou ye pou nou klere pou moun ki an tenèb, e nou se yon modèl pou moun kapab taye menm jan lontan lè moun nan andeyò lakay mwen ap pral fè yon rad, e moun nan pa bezwen pran mezi w non, li voye yon rad li genyen deja ba ou. Konprann, sou rad sa ou taye rad li voye ba ou a, yo rele rad sa modèl. E sa li ye wi. Se yon modèl, m voye modèl la ba ou, ou mèt fè rad la sou menm rad sa m voye ba ou a. Moun nan mèt pa la, men modèl la li gen l nan men l, li kapab fè l jan w ta renmen l fèt la. Amèn. Sa vle di, ni mwen ni ou, an nou efòse nou epi priye Bondye de fason pou nou kapab fè sa l di nou fè avèk anpil efò ènmi an pa vle, men Bondye li menm li kapab, li kapab ba w fòs e kouraj pou w kapab pèsevere, paske li se li ki pèsevere depi okòmansman jiska lafen, sera. Sera sove. Sa vle di, efòse nou de fason pou nou kapab pase nan pòt etwat la. Nou salye chak moun k ap swiv, nou salye Maëlys Mélodie e tout lòt moun k ap swiv nou. Nou di yo kenbe la pa lage, fredi a di deyò a, mete bon bagay sou nou, de fason pou nou pa bay legen. Amèn wi. Wi, paske m konnen afè ti te jenjanm nou an, nou pa ka rate l, ti te kanèl nou an, ti sitwon nou an, konprann, ti asosi nou an, epi Ti siwo myèl nou an. Wi, ti siwo myèl nou an. Gen moun ki pran pretèks, a monchè, misye bay nou m gon boutèy wonm lakay la, pandan l fè fredi a, ban m pran kèk kou, paske se fredi, se remèd li ye, nou menm tou pwofite sou. Ou ka bwè ti wonm ou, men pa bwè pou sou. Ne vous enivrez pas de vin. Bon, mwen menm m pa di pyès moun, pito w pa bwè menm. Ah, men m bwè ti chanpay mwen, m bwè ti ven mwen, ti diven mwen, se pa ti kreyòl. Paske lè w bwè a, lè w bwè a, ou fimen an, li aji sou kè ou, li aji sou sante ou, epi. Non, alkòl, alkòl, depi w nan bwè alkòl, w ap bay tèt ou pwoblèm. Paske jeneralman, e ti bagay sa yo konn mete pousantaj alkòl, si se 5 pousan, si se 3 pousan, mentnan èske sistèm ou tolere bagay sa yo? Men depi w gentan ap bwè alkòl pou sou, w ap fè tèt ou tò, e depi w ap fè tèt ou tò, w ap peche. Se sa l ye. Wi, w ap peche konsa, lè w kòmanse tire wòch, tèt moun kase, men ou lan prizon, si w pa t menm fè rezèvasyon, nou gade w, gade w, ou lan prizon. Ebyen, ok, Maestro, nou kontan tande w. Donk, tounen vin jwenn nou rapid, pou nou ka prepare edisyon mwa fevriye a. Bon, nou di Bondye mèsi e nou di w kenbe la, si w fè bon travay paske ou menm lè nou deyò kè nou pa sote paske nou konnen ou se yon bon bòs Ou se yon bon ouvriye. Men li di Jezi, travaillez de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachez que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Si yon moun bezwen maestro a tou, ou ka kontinye rele maestro a nan 786 277 32 80. 32 80. 786 277 32 80. Kote m ye a m ka pale. Wi, san pwoblèm. Tout onè, tout louwanj se pou Bondye. Bondye beni w, maestro. Bondye beni w, se te yon plezi, maestro, m kontan tande w. Fè m toujou. Bye. Bye bye. Enben, nou te bezwen tande maestro a, m fè n tande l wi la. M fè n tande l. M fè yon jan m fè n tande l. Mwen fè yon fason m fè n tande l, en. Tout moun ki te swaf tande maestro a, nou sèvi wi la. Nou sèvi. An gran jan, en. Anhan. Nou pral al fè wout nou non la, nou te di nou la avèk ou pou yon 90 bòn minit. E si gon zanmi, si gon zanmi ki vle rele la avan n al fè wout nou, paske nou ret pratikman rete yon 5 minit pou nou pase ansanm, en. Li 6 è 24, nou dwe chape poul nou a 6 è 30, en. Nou dwe chape poul nou, nou dwe fè vwèl. Pa pou peyi san chapo non. Nou dwe fè vwèl a 6 è 30. E maestro sot fè nou tande la depi Orlando kote l t ale asiste, akonpanye zanmi, zanmi konbatan de konpayon de ministè sa ki gen être cher sa ki al fè wout li, ki al fè wout li e li te enpòtan pou l fè sa, li te enpòtan pou l fè sa e nou va priye, nou va sonje nan priyè nou, nou va sonje nan priyè nou frè Jean Delphin, frè Jean Delphin. Enhen. Ebyen nou prale wi la, nou prale, men nap fè w tande mizik sa anvan, anvan n al fè wout nou paske sa vrèman enpòtan pou nou, sa vrèman enpòtan e sonje e map raple ou, raple ou ou menm ki travay, ou menm ki travay. Ou menm ki travay samdi, depi kounya, request day la nan travay la, hein, pou ka lib, pou ka konplètman disponib pou patisipe nan event k ap fèt 19 mas la, hein. Nou konnen se dènyè faz pwogram selebrasyon senkantyèm ministè Maestro a. Preparatif yo ap vanse, kontak yo ap miltipliye, demach yo kontinye ap fèt pou l fèt nan yon espas kote w ap kontan retwouve w, pou gen yon line-up w ap kontan enjoy. Bonswa NGG, bonswa Chiline. Ale nou prale wi. Pandan nou prale a, si sa fè w plezi, ou rele nou, hein, n ap pran apèl la. Antouka, nou te dispoze e pèmèt ou mete minit sou yon moun, sou telefòn yon moun ki moun pa w, ou te bizi jodi a. Enben, ce n'est que partie remise. Bon, randevou konsa, n ap gen avè w chak fen mwa. Chak fen mwa, n ap gade ki posibilite genyen pou show a kapab fè kèk kè moun kontan yon fason espesyal, hein. Nadine Millionaire Collection. Ale sou naelscompanycorp.com, naelscompanycorp.com. Ale reklame pwodui pa w la, hein. E 14 fevriye pral rive, m konnen anpil nan nou toujou renmen sezi okazyon sa a pou n fè cheri a yon sipriz espesyal, pou n ba l yon kado espesyal. Enben avèk Nadine Millionaire Collection, w ap jwenn bagay wi pou w fè kado. M pa vle sa rive w non. Se lè maestro nan wout pou l al jwenn papa Abraham e lè sa a w ap sonje kijan l te bon, kijan ministè l te yon benediksyon pou ou pandan l avè w la toujou. Pa neglije sipòte sou tout jan w kapab. E avan lontan, nan kad faz final selebrasyon 50èm nan, n ap rann disponib mwayen w ap ka itilize pou fè rive jwenn ekip la yon ofrand, yon contribution d'amour pou ministè a, en, ki pa manke gen pwojè k dwe reyalize avan lontan. Sonje sante w, se ou k pou jere sa. Ou gen dwa eksklizif sou jesyon sante w. Tan w, se youn nan pi gwo byen Bondye ba ou. Bondye ba chak moun 24 èdtan pou itilize. 24 èdtan pou jounen l lan. Jounen chak moun gen 24 èdtan. 24 èdtan pa w la, kisa w deside fè avè l? Se sòm 24 èdtan sa yo ki pral ba w semèn nan. Se sòm semèn sa yo ki pral ba w mwa a. E se sòm mwa sa yo ki pral ba w ane a. E se sòm ane sa yo k ap defini trajektwa lavi w, k ap defini pakou w sou tè sa a. Ale n prale wi. 19 mas 2022 se dat ki kenbe pou n al selebre avèk Maestro 50èm nan. Ahan. Jisteman, se ap dènye aktivite nan kad selebrasyon 50èm nan. Pa ret 2 mwa non. Bonsoir Etienne Wesley. Ebyen nou prale wi la. Nou pral priye. Nou pral priye, nou pral priye, nou pral priye. Mèsi Senyè paske yon lòt fwa ou te rann li posib pou nou te respekte randevou a. Malgre te sou plato a pou kont nou, men ou te pèmèt nou fè travay la. E mèsi Senyè pou tout zanmi ki te rive la e zanmi ki pral gade, ki pral gade video show a aprè. M priye w Pè damou ou kapab Pè damou louvri pòt ki fèmen devan yo. Louvri pòt ki fèmen devan yo Senyè. Nan lòt nivo nan lavi yo manifeste glwa w Etènèl dèzame. M konte sou ou pou kontinye sèvi avèk ministè sa a. Kontinye sèvi avèk Maestro Jean Rode Charles. Kontinye sèvi avèk ekip k ap akonpanye l gen nan tèt li Nadine Charles. Kontinye sèvi avèk mwen ki toujou akonpanye chak samdi pou prezantasyon emisyon sa a. O non de Jezi Kris, tout sa fèt pou glwa non e pou glwa ou menm sèl. Beni tout zanmi ki te la avèk nou, zanmi ki pral konekte aprè Seyè. O non de Jezi, beni yo yon fason yo pa t espere. O non de Jezi, akonpli, akonpli yon bagay espesyal nan lavi yo. Nou konte sou ou paske se ou k Bondye nou. Se ou k mèt syèl latè a. Se ou k pa limite ni nan tan ni nan espas. Fè l konsa pou nou o non de Jezi Kris. Amèn. Amèn, amèn. Amèn, nou prale wi. Nou prale, n ap, nou prale, n ap pase menm mizik la. Se avè l n ap prale. Se te yon plezi, mezanmi. Se te yon plezi, se te yon plezi. Se te yon plezi pou nou te pataje tan sa avèk ou. Mèsi ou menm ki te la avèk nou. Mèsi Rachel, mèsi Charlessin, mèsi Sinderly, mèsi Etienne, mèsi tout lòt zanmi ki te la yo. Hein. Mèsi Janvier, Janvier. Mèsi, mèsi, mèsi nou tout. M prèske si samdi si Dye ve, samdi si Dye ve, k ap premye samdi nan mwa fevriye a. M konn ap vin avèk lis 12 zanmi sa yo, sipòtè espesyal sa yo. E paske nou gen lide mete an plas yon rezo de sipòtè espesyal pou ministè a, e nou vle se yon rezo mondyal. E de zanmi ki idantifye, ki dakò, e ki dakò e pou yo kontribye yon fason espesyal nan sipòte, nan sipòte, nan sipòte ministè Maestro Jean René Charles. Se te yon plezi pou nou te pataje tan sa avè w. Nou swete Seyè a kapab akòde w yon trè bòn semèn. Depi gen posibilite, demen si Dye vle, pa neglije al legliz, hein. E kontinye pwoteje tèt ou anba kowona, silvouplè, kontinye fè sa, kontinye fè sa, kontinye fè sa. Kontinye respekte jès baryè yo, hein. Ou konn leson an deja, jan maestro ta renmen di l, t ap pran plezi di l. Hein, mask la, lè w soti fò w mete l. Distans 6 pye a, distans lan fò w bay li, hein. Brasad yo, fò w evite yo, rezi yo, evite yo, hein. Kontinye ranfòse sistèm iminitè w, hein. Kontinye fè sa, pou la glwa de Dye, pou satisfaksyon pa w, hein. Mwen renmen nou anpil. Maestro sètènman renmen nou anpil, nou sot tande vwa li. A samdi si Dye ve. Kontinye al swiv paj Maestro a, kontinye envite lòt zanmi al fè sa. E nou tout ki sou paj Maestro a, ale sou MGRC Music Production, abòne nou a chanèl YouTube la, kote nou achive tout show yo, hein. Bye bye! Kenbe la!